Salut tout moun, byenvini sou Stephen 509. Nou pral rantre nan yon dosye ki vrèman sansib, yon dosye ke ou menm wap mande enfòmasyon sou li anpil anpil. Rantre anndan peyi Brezil san ke ou pat gen yon viza ditou, san ke ou pa pase nan OIM, kijan sa posib? Anpil zanmi sou entènèt la pa sispann poze m kesyon sa. Zen Imigran mwen aprann ke gon vòl kap fèt nan peyi Brezil pou moun yo ki gen rezidans nan peyi an ki bezwen wè swa fanmi yo, madanm, pitit, gen yon òd ki bay pou yo kapab pèmèt moun sa yo rantre nan peyi Brezil san ke yo menm yo pa gen yon viza. Nou menm nou se Stephen 509, devwa nou se ba w enfòmasyon jan ke li ye a. M ap fè w konnen ke gen yon asosyasyon nan peyi Brezil, espesyalman nan lokal Porto Alegre, mesye dam sa yo mete tèt yo ansanm pou yo te kapab fè yon demand oprè de Policia Federal nan Porto Alegre. Kote ke yo te va genyen kòm misyon, se ede anpil fanmi ki pa ka jwenn viza, ki pa kapab alò, ki pa ka vini nan peyi Brezil, paske se ede anpil moun ki gen plizyè lanne depi y ap viv nan peyi Brezil, kote fanmi yo pa kapab jwenn viza regwoupman familyal, pou yo menm yo kapab vini nan peyi Brezil. Swa ou gen pitit ou, gen madanm ou ki nan peyi Ayiti, ki bezwen vini Brezil, ou menm ou fè demand, oubyen ou fè tout sa k posib pou yo, ou pa ka jwenn, ebyen òganizasyon sa li menm, li te twouve li nesesè pou kapab fè demand sa oprè de Policia Federal nan Porto Alegre, espesyalman nan Porto Alegre. Kounye a kisa ki vin pase kòm pwoblèm anndan inisyativ sa? Kisa tou ki garanti inisyativ sa? Se 2 bagay mwen vle ke ou menm ou konnen. M ap envite w rapidman peze bouton abone avèk nou, pran klòch la mete l sou tout. Nou se Stephen 509, depi nou leve, depi solèy la kouche, devwa nou se toujou chèche bon jan enfòmasyon nou konnen ki ap nesesè pou kapab ba ou. Konsa, silvouplè, tanpri tanpri, peze bouton abone avèk nou, pran klòch la mete l sou tout, ede nou fè 1000 sèlman abone, konsa travay la va ale pi douvan. Bonjour, bonswa ankò zanmi m. Jan ke nou anonse li, ki garanti ke inisyativ sa ki genyen nan Porto Alegre? M ap anonse w de kèk sous fyab oprè de asosyasyon sa, li pèmèt nan yon kominike avèk nou ke yo jwenn òd pou kapab reyini yon gwoup de moun ki te evalye nan moman ke m t ap pale a a 150 moun. Men se pa t yon efektif ki te ale plis ke sa m di la, men anpil zanmi pa sispann kontakte yo pou kapab mande yo pou mete de twa moun pou yo. Yo te rete sèlman pou yo te kapab fè cha avèk yon avyon pou kapab al chèche moun yo pou pote yo nan Pòto Alegre dirèkteman. Anpil zanmi rele m pou sa, ki pwoblèm ki kapab genyen avèk yon inisyativ parèy? Zanmi m p ap ba w manti, mwen menm mwen se Ayisyen, ou menm ou se Ayisyen, gen anpil nan nou ki pa klè, gen anpil nan nou ki pa dwat, gen anpil nan nou zanmi m se pòch nou sèlman nou wè. Ebyen pami anpil sitwayen m pa konnen ki fè pati sa oubyen pa fè pati òganizasyon an ki se dè tyès pèsòn, ebyen mesye yo te kòmanse òganize ti lajan yo menm pa anba anba pou yo kapab mete moun yo nan lis sa. Ebyen zanmi m, gen plizyè zanmi ki vin di m ke yo mande yo dè milye dola oubyen swa yon 2500 dola an tou, yon 1000 dola pou met moun nan nan lis lan, yon 1000 dola pou kapab peye avyon an, yon 500 dola pou pran moun nan mete li Pòto Alegre. Se sa ke anpil zanmi vini temwanye pou mwen. Men kisa mwen menm mwen vin di w? Mwen vin di w ke nan pati kote inisyativ sa soti nan Policia Federal avèk òganizasyon sa nan Porto Alegre, espesyalman nan Porto Alegre, moun sa yo yo gen kòm misyon pou yo bay yon sèvis gratis. Kote reyèlman, avèk apwobasyon Policia Federal pou reyini fanmi sa yo, kote fanmi sa yo kapab vini gratisman, alò, lè m di vini gratis, se pa peye y ap peye pou yo chwazi w. Sèlman se pa tout moun k ap gen posiblite pou kapab rantre nan lis sa. W ap gen kòm devwa zanmi m pou kapab peye biyè davyon si ou menm ou se youn nan moun reyèlman ki fè pati lis sa. Kounye a la, ou menm w ap poze m kesyon, kòman m ka fè konnen si m nan lis la, kòman m p ap ka fè konnen si m nan lis la? Se yon trè bèl kesyon, men pa bliye ke m di w ke inisyativ sa li pran espesyalman pou Pòto Alegre, moun ki ap viv nan rejyon sila. Si ou menm w ap viv yon lòt kote, ou gen yon lòt moun, ou gen yon lòt bagay ki di w ke l ap ede w patisipe, zanmi m, w ap fè pi gwo erè nan vi w. Dezyèm bagay ke ou menm ou pral fè, sitwayen sa yo ki responsab asosyasyon sa, ayisyen sa ki fè demand sa, ou gen pou rejwenn yo ou menm ki nan rejyon an, pou kapab garanti moun pa w la e garanti ak ki moun ou annafè. Si ke ou pran kòb ou voye bay yon tyès pèsòn, pa konnen ni an pent ni an penti, e ou menm tou ou pa konnen kote l sòti, kote l prale, sa se bagay ki gade w a tout moun ou an. Men mwen menm m ap di w ke kòm konsèy, depi ke ou vle fanmi w ou nan rejyon Pòtwalege ou gen moun ou ki nan lis sa, ou gen pou rejwenn sitwayen sa yo ki fè pati òganizasyon an pou w kapab garanti moun ou an e w ap genyen kòm devwa avèk apui ke federal ba yo pou kapab sèlman peye yo biyè davyon pou kapab vin avèk moun nan. Men ou pa gen okenn kòb w ap peye yo paske yo mete moun nan nan lis lan pou ou. Nou tande plizyè zanmi ki temwanye. Si gon moun la ki yo te di l sa, tou zanmi m di moun sa ke ou pa gen okenn kòb pou ba l, kit li vle, kit li pa vle, e pa bliye mesye inisyativ sa yo, se inisyativ lè on asosyasyon fè l li pa pran l pou l fè pou kòb. Atansyon avèk ou menm ki rantre kò w nan yon bèl batay konsa ki vrèman bon, ke kominote ayisyen an bezwen e sitou lè nou fè demand sa yo pou peyi chouchou nou an ki rete Brezil tande nou, se yon bagay a onore, se yon bagay a respekte, m pa vle ke pèsòn yo menm yo al pran avantaj sa, yo al pran posiblite sa ke peyi Brezil ban nou, epi ou menm kounye a ou pran avantaj la ou pase l anba pye. M ap mande avèk tout sitwayen asosyasyon sa yo, mesye mete tèt nou sou zepòl nou, si nou konnen gen de twa lòt moun ki nan pati an ki pa twò klè, fon fason met nèg yo klè, ou konprann, oubyen met nèg yo alèz, fè yo mete gran piblik la alèz, ke posiblite a se pou moun Pòto Alegre ke li ye, e moun Pòto Alegre yo ap gen kòm devwa pou ale nan biwo òganizasyon an, m ap fè yon lòt videyo pou m ka vin ba w plis detay zanmi m, paske m te vle sèlman eklèsi w. Si ou menm ou pa rankontre yon pèsonèl oubyen yon moun ki konsène de inisyativ sa zanmi m, pa mete pye w, pa fouye kòb ou, pa mete zòtèy ou nan bagay konsa. Nou se Stephen 509, jouk li jou fòk nou ba w enfòmasyon. M ap envite w ede m fè 1000 abone pandan ke ou menm w ap pataje videyo sa avèk plizyè zanmi nan plizyè gwoup WhatsApp, nan plizyè Team kote ou menm ou se yon manb tou. Nou renmen w anpil, nou renmen w anpil, n ap tann kesyon yo e n ap tounen pou plis eksplikasyon sou menm dosye sa a ke nou twouve li enpòtan pou nou kapab pataje avèk ou. Gen dat vòl ki te deja lanse, gen plizyè dat ki t ale swa 24, swa kèk lòt dat ou menm ke ou te tande. Mwen menm m te tande 24 la, oprè de sa ke mwen te fè kòm demach. Konsa m ap envite w rete avèk mwen pou m ka ba w plis enfo sou dosye sila demen si Dye ve. Abone, pataje lè videyo sa kapab tonbe w ap genyen li. N ale, tchaw tchaw, a la pwochèn.